chen ansam. Parol la vibre andam, parol la fet ou plim soudam kampe. Se prevye fwa m jwenon l'evangil konsa. Prese se bieneme, neg la branke. Chak jou ki pase, map dam ou l'plis. E l'otan de parol neg sa, ou pa ka pa tombe dam ou tonon. E sa ki bel la, Neg la pale, neg la pase al aksyon. Oh my God! Ouye moun dje. Depi mte devwa gason an salman, freze se bieneme, m dout ak ou mouton. M pa vle fe oken tibri pou m deranjel nan sa labdi e m vle kapte chak ti detay labdi tou freze se. <coughs> Haiti bezwen yon chef kon sa. Si ouman wap pose tete ou kesyon, Ki garsan sa mbral brezante ou li? E pou nou gonga son konsa, freze sa so bieneme, ayayay, klas politik sa, jounen jodi ak ap fen monte mas wife, pa bonda, fok nou elimine. Freze sa so bieneme, Abinader pren desisyon, depotasyon 10.000 aisyen chak semen, sel fason pou l stope, Fason la deporte haisyen yo, nou kondisyon mizerab, nou kondisyon emilyon pe pa haisyen, le di se tet menis afen etranjèr la pou yo bali. Revoke Madame Dominique Dupuy, estalasyon lesli Voltaire, ki sa ki pral pase, nou pral fouye zo nan kalalou pou nou pemet ou kompran. Bagè la vin pi santi kri an ok gari koni e jiral jil e san mi. Dezorme, yo pa san mi frese se bien ime. Bon, sa ba gade la populasyon. Yon fure pie nan maman lor tout longe. Si seman menm kap di ou, ou kap akwe, oui. Menm konen wap pose tet ou kesyon. Ou e la sekurite dan tout sa? Ou bral dande, jan povep kreol la di. Se le gran ripran di fe, wakon e kivalen kokobek te gen lada. E se sou parwal sa map di ou biye vini, padan map evite ou gale chez ou chita, fou kon sa mi enfo pa ou rentre la ka ou se yon plezir. Nou pral ba ou tout tripota isa yo, nan boti ma mit sa retire e sa mite. Bonjour, bonsoit tout moun ki jan ou ye. Ankan yon lot fwa map di ou mersi. Mersi pas kon fè n konfians pou nou informe ou. Merci pour fidélité ou patience. Merci parce que like, vous merci parce que vous abonnez, et merci parce que vous partagez la vidéo. Ça fait nous plaisir en pile. Encore une autre fois, si vous faites un pas hésiter à activer la cloche de notification pas, là, pour ne pas rater aucune vidéo. Zami ou Foucault. Zami ou Foucault qui débarque la caillou pour une autre édition spéciale. Mes chers compatriotes, chaque jour qui passé, ma ou garçon, ça, pi plis. Chak moga son sa, bam ankourajman pou m'avansè. Chak moga son sa, augmentè sou karatem, freze se ak dignitèm. Chak aksyo ga son sa, fem sentim fom, fem sentim se aisyen. Oui, jan de sa lin dekril nan konstitisyon 1805 la. Omakran. Oh, Sa man reme nan garson sa, li pa selman pale, li pose aksyon. E medan matmoazel se mesye, ki te mdi ou, a iti bezon chef kon sa? M konen ou rete sou soafou, wap pose tato kesyon, ki garson? Ay, m baka fos soufri, si wadoja sa, machan di che sa, pel la sa. qui t'aime On ne peut pas être là à avoir des millions par mois de salaire pendant que d'autres boivent l'eau dans, dans, dans un marigot. Non, on va équilibrer pour pouvoir servir ceux qui sont dans les villages qui ont des besoins primaires. Oh l'éternel papa, qui les politiciens nous y A des déclarations comme ça et pour passer à l'action pale a se youn, pase al aksyon se de. Me chèl kompatriot, pou nou komprenn parol prezidant, sa se prezidant bou ki na fasou, Ibrahim. Nou pa kapab ap touche gwo la jan chak mwa, etan diske pep nou, peyizan yo, yo abwet lo nan bout mamit. Li difisil pou yo jwen, yon tsi gout lo pou yo sevi, Yo kouri nan plizye kilomet avan yo resi jwen yon souz lo pou yo jwen yon godet lo. Epi nou menm nou nan lüks. Oman oh kade. Nou bezon haisyen ki gen ke, ki gen nam, ki sensib pou denye haisyen ki pil wè nan mon yo freze sèb ye li me. Epi ou njwen ni, gonseri de konze nan la republik. yo mèm yo di tout an yo la, peyizan pa ge dwa jwen, pomp, peyizan pa ge dwa ge kanal ki konstuy bon kontel, pou ljwen dlo pou lwize la te, se pou l kontinye pa se mize. Gon seri de konze, la jan deke se pou fe wout, yo volel, yo semente peyizan, se soubreka pou l apsoti, biye lwen nan man, distans pou l rive nan bouk, pou l resi jwen souen sante fok li mouri. Moun sa yo fok nou elimine ou pa gejouet frezise. Ge de bon bagay wap gade nan lot peyi, ge de bel bagay wap reve ou ge kapasite ou ge objeksif, fok li fet nan peyi pa ou, goun seri de volen, goun seri de ravet, goun seri rat dokale, fok ou elimine yo. E rat sa yo yo abitue ansam avek pelen deja, pep haisyen. Ou pa katan pelen pou yon nou? Ou pa kamet poazon pou yon nou? Sistem yo abitue ansama ksa. Se baton pou nou mette sou vakabonsa yo. Se senerat la anba baton, wou flel. Osi semp ke sa. Ki le nap genye chef ki pou reflechi kon sa? Se imposib pou nou menm antake otorite, nap touche den milyon chak mwa, nap vive nan lüks. E pi pep nou nan gran gou. Pep nou pa ka jwen yon ti gout de lo. Se anba mizè. Or, oh, jounen jodi ya, peyi da iti, gangle fre se se bien eme, kelke swa koto vire se ganga. Ou go ekip chef, nef prezident, yo rete nan chamotel, yo ap depanse, ou ap gade nan espas tou ajou, neg nou yo site nan koripsyon, ap depanse, e milyon de goud le tenel de zame. Ay, ay, ay. Gyeye nan espas kenjou, Vous avez dépensé 1 million de frères et soeurs, bien-aimés. Qui compte fait l'argent ça? L'argent peuple a gagoté comme ça. Est-ce que vous avez dépensé 25 000, 50 000 par jour dans un hôtel ou passé ensemble avec les gens qui sont dans quartier populaire qui n'ont pas à manger? Ou pwese ansama vek jen fom nan site solei, kap 20 koyo pou 25 gout pou demo sou banan, yon adorg? Eskou pansak sa? E gade bien, avon mim fwese sou a bien eme, li te rentre nan kesyo konsey prezidentiyel. Si wal gade ki model depan skyo lete kon fwe, ma pari ansama ave ou, mim 20.000 gout nou l pa depanse nan kenjou. Mè pou ki sa nan espas, kejou ge te depanse e milyon goud, apse apan nan moundaw ou, ou apese se wosh nan doye ou pa kondoule wosh nan soley. Kalite kriminel sa yo, frè, se sebyen demè. Kalite ravèd sa yo, kalite chimpanzè sa yo, kalite raddo kale sa yo. Pagne blag. Se pa pelè pou n'tan pou yo. Yo abitue ak sa, sak baton chase vakabon sa yo. Là, vous voyez, c'est un système qui est comme plusieurs milliers de nœuds. Aïe, aïe, aïe. Vous détachez, vous voyez quelque chose encore. Vous Exactement, c'est comme ça où fonctionne. Vous détachez, vous mariez. Jovenel Moïse t'a dit ça. Vous lève cette tête ou coupons tête, l'autre tête là. Détachez, vous découvrez quelque chose. Effectivement. Donc tous les jours, mm -hmm. moi je découvre. Aïe, aïe, aïe. Vous découvrez les garçons qui sont faits ou pas fait bac ou continuez à avancer. Je découvre. Mm -hmm. Et plus vous découvrez, plus vous êtes révolté. Aïe, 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 parce qu'il y a fait nous passer misère vraiment. Il y a fait nous passer misère. Mais c'est un système qui a été mis en place et qui a détruit vraiment voilà, notre pays. Effectivement, ce pays a même les vins détruits. Je t'ai dit, je nage dans les eaux troublées. Mais aujourd'hui, moi je peux dire que beaucoup ont compris et commencent à quitter un peu, un peu, eux-mêmes, la situation. Eksatèman, paske goun moun ki nan tèt pe ya ki di, nou pa pren nan zanana pou si zanakon. Doutre osi, mm -hmm. par le denonsyasyon, arrive a nou fèr vwar boku de chou. Eksatèman, yop denonsè, epi chèfè ou mèm, yop pasè al aksyon. Ki lè, mè chè akou patriyot, pou njwen nou mbongren. E pandan, de denye mwa sa yo, chak fwa misye gichan spalè ansam avèk la presse, li toujou ap site non Jovenel Moïse, fason yo asasinil, ki travay li tap fe lakay li. Biye ke nan mouman tap fe jan de travay sa yo, ayisyen te nan la ripatopres, sin pa voye Jovenel alen ap mouri. Ok? Dok misi ap palo de sistem yo mette lakay li depi plizye deseni. Pa iti si, ay, menm se pa deseni lge, non? Se desyek, amen. Paske loun prezid an me zan mi kampel djou, yon noum pa ka kontin ap touche 12 milyon, bon diyo papa, pou blaka out. E pou jwen de jounalist kap djoui, prezid ap persekute entreprener, kont entreprener, kont jounalist sa yon. Si kob yo ap defon, moun ki te soti nan la risin pa vo el alen la l a, l a, mouri, menm la ajan, la touche, la ajan pepla oui. Wi. Li fin volè kom populasyon, apre sa li separe mil gout, mil gout ba yo, di al goulè, al krasè nan entere pam ankon. Ou ka kompren? Plis pase dizan, douz milyon chak mwa. I getan milyader, franse se bien eme, nan kesyon korupsyon. Jouvenel Moïse denonse. Hm, Padal li menm la pa avanse. Tout le monde qui est dans l'entourage, tout. y a Dimitri déjà. y a 20 ans, qui ont fait l'importation. qui ont qui Je jou dis à côté nous. Est-ce que c'est eux qui pris la ou c'est nous-mêmes qui avons balle qui la justice a supposé faire travail. Après, une action comme ça. Tout moun konsyen wap touche l'ajan chak mwa. L'ap li tombe, l'oray gonde, 12 milyon. Me kote servis wap bay pou li ya. Mpa konen. Met nou tout lan ap gade. Jouvenel ki vinik denonse se lik mou. Eske apre asasinal, tout ban konzek nan tet peye. Tout ban rat do kalé sa ou ban ou elektrisite. Neve. Ou ka kompren? Li pran l'ajan vremen, mil pa bay servis. Donk, mèdamat, mwazèl, zè mèsyè, sistem ki monte ya, fòk gèdè moun ki kapab kampek pou di nan, nou pa ka kontinye kon sa. Kon mwote ka komprèn, pou an 21èm sèk nan peyi d'Haïti, nan batay pou gen kouran, epi, an sitwa indè, mè jòvnen la tou, mè te de fòm sò ti mta level, fòk li sèk zòk lò, bò tèt li wè. Oui? Ata pou nèk debake nan biro pou djou Mèsyè le prezidant wè nan zafè kou ran sa ou Ou kole ya, il va avwa mò dòm Mdap tou fè mò Mdap tou fè mò apè pa isi Mdap tou fè mò Mdap tou fè mò mwè si Yop touye moun, yop kidnapè Yop fè tout kalite krim Pendèr ke yop souse l'état nan mè wankò Apre asasina Jovenel Moïse Mkoumpran mè Dans quel niveau nous sommes criminels dans le pays d'Haïti Et la population qui est sortie, où ici nous avons vu que nous sommes je ne tout vivant va entré dans le cimetière. Dans le cimetière, il ne peut pas y pour le cacher. Je ne veux pas ça dans la vie. Même si nous connaît des fois de la très sans honte, très sans sentiment. Regardez le domaine de l'agriculture, par exemple. Mm -hmm. Imaginez qu'on donne de l'engrais, l'État subventionne pour les paysans. Système ne pas expliqué, hein, pas ici. Mais il y a une pratique qui est là depuis des décennies. Mm -hmm. Les agents même, avec la complicité de certains, certaines autorités locales là-bas, ils vendent. Exactement. Ça a fait souvent dans le pays d'Haïti. Ça a toujours fait. Ils volent, ils vendent au prix qu'ils veulent aux paysans. Exactement. L'engrais subventionné n'arrive pas aux paysans. Jamais. On est en train d'enfermer beaucoup. Beaucoup. Mm -hmm. Ça fait que je disais au ministre qu'il va se préparer à recruter. Mais c'est des agents du ministère. Mais c'est des dénonciations. Mm -hmm. Donc ça veut dire que le Burkina Faso a commencé à comprendre que la corruption ne peut pas nous permettre de nous développer. Exactement. Corruption. Je me Jovenel Moïse te font une déclaration comme ça. Attiste même famille, je ne sais pas dernier Tu as d'inspiration. ça passe. Jovenel Moïse te di, peyi da Haiti gen 5 problem, korupsyon, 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 korupsyon. E se vre, peyi da Haiti fre se sobyeneme gen 5 problem nan vre, e korupsyon sel. E san ap viv jounen jodia, se la korupsyon. Mem moun ki pi mal la nan korupsyon. A ah, wii, oui. mem sa ki pi ba nan korupsyon kareman. Kesyon an gre, a bagay mwen mwen konen. Yo bay an gre, l'Etat subvensyonel pou l'vonna mil gout kareman. Gou group neg ankon kap travay nan l'Etat ki vole angre yo alvan yo apri pa yo. Ep kou yo pati de yo pou yo mare yo pou angre sa yo vole, feshi me koshi alvan ni pichè, yo dou se persekisyon politik, e yo ap vole vre yo. <sighs> si mta ekspliko sa kap pase nan OEDV ya wasez. <laughs> e denye man, nou te jwen yon ekzamp ki kler komon te ka kompran, moun nan departman la tibonit, Dans la zone je crois, depuis divers temps, il y a des pompe qui en panne. Qui fait qu'il n'y a pas qu'à joindre l'eau pour user la terre. Pompe-là, frères et sœurs. Pompe-là, pompe-là, il n'y a pas de mettre l'eau. Il n'y a pas de mettre parce que l'argent est fait. Il Y a pas de mettre pompe pour les paysans, pour qu'ils de l'eau. Ou alors qu'ils sont méchants, qu'ils des criminels. E pi, le ingenier Claude Debarquet, diaspora kontribuye pou achete pon plan, responsab yo vle se achete pou yo achete pon plan, nan men yo ankon pou pon plan instale. Esko wakoman yo kriminel? Pon plan la pou instale, oui. Pon plan ta la pou instale, yo vle pou bayo l'ajan ankon pou yo mette pon plan, tank yo kriminel. Mie pou a iti chanje, freze se, jen de dechet toksik sa yo. Je de mouve bet sa yo kap ravaje ja den peyizan nan depatman la tibonit. Fwa pa se pran yo toui. Oui. Je de insek sa yo ki empèche manje fèt nan depatman la tibonit. Ki empèche peyizan jouen dlo pou louze la tè. Ou suppose flambe insek yo. Pas son ti. Ebi si dsou yo gade nou boule yo fini. Se yo pa iti la tè o merd. Yo c'est insectes, vous c'est des de parasites peuple haïtien Lèdou corruption Lèm du moun ki pi ba corruption comme vous te ka comprendre yo malerez ka el vann citron Et puis il faut le boka bon dammit là carrément Pour qui sont fait ça L'autre là vend du riz à nan marché l'acheton du riz à bas prix le l'ensemble avec l'autre pour vendre niche E pou mèm lè wè kouit lè lakayou, ou jwen di ria, on pati kouit, on pati pa kouit. Ou mèm di ria tombe fè la bouyou, pa ka komprende gou di rial, tchak tchak, pou ki so mèlange lè ou kriminelle tou, ou sou korompi. Ou al vèn po a, ou plè lansèm avèk fatra, ou mètè deti go de tel adè, pou lka anpil pou ka vèn ni. Lè moun nan, li mèm li pral mètè lè sou di fè, lè ap triye po a, li jwen depote demè plit. Deme te pou mwen di, li jen deme te ev li jen nou sel mwen pou an, ou son kriminel tou, ou nan korupsyon an Tou a kaot choupon ko koman se bou le devan la, ou ge tan monte ti mami diri a tet nek bou ki sa Eske nan pri ou monte la se pri son t'achete l'non Fok genke pou re devan ni, nan pri le devan nan, le ou fe sa se multipli yo, multipli ye korupsyon Ou ap fe korupsyon pi ba Nek nan leta ap fe korupsyon pi wo Nou tout ap fe korupsyon, sa vin fe ke revendikasyon yon pa ka pase, nou yon pa ka met an sa ma klot pou nou bay yon leson, pasko men wap fet si korupsyon pa ou apa, lout wap fet si korupsyon pa ou apa, sa ki nan la yon ka manifestan se sou blof li etou, paske se la jan lap defan, se mil gout li se jounen lap van, nou tout sou blof nan la vi nou. Koman te ka kompran yon goup sitwayen ou bye peyi lok ? Pou ki sa pou kesyon gaz ki monte? Pendan pe yalok pou kesyon gaz ki monte, moun ap manifeste, e pou jwen de malere ak malerez nan wout sou totoa, yo ap ven gaz koto jwen ni. Koto jwen gaz sa, esko panse revendikasyon ap jam pase? Non, li pa ap jam pase. El ap ven ni, defwa piche pase, pri l'Etat, fikse la. Moun kap manifeste al vinri venan kafou, bo preferen mprele nan men l'Etat pase. Gade sakate ya. E sakate a yo telman malonet, yo m granje, zabor kamete dlo vide, yo met pise, yo met o paket bagay la de pou fel, plis pou krasen moten moun pou jis kapab fes 50 goud, 100 goud, 250 goud, amplisya, pete fyalou, yo ap kidnapou! Pouti kob sa sel moun bra. Paske ou mem wap bat pou fè korupsyon an gaz la te, wap krasen moten machin moun pou fè plis kob, Pandè ou chi ta te ya Wap fè ti kob la ou kontan Wap fè tout kalite Magoui pou gaz la ka plus la Gon lot gangi ge tan pi devan Kre te kap tan nou Pasè li menm la tan nou fin fè kob la pou l vole Se nou tout kap vole Mè si ou tap fè Koze ou do at, si ou ten la riyat ou tap manifeste ak lot yo ki di, non l pa suppose monte ya, nou yon tap veye pou lot, me le wap feti korupsyon pa, wap feti korupsyon pa, m lot tap feti korupsyon, sityasyon ou pa ge do a jom chanje. Donk, prezident explike ou, populasyon an komase kompran, kesyon korupsyon an, li se pi gro enmi devlopman. Corruption, c'est le plus gros ennemi pays d'Haïti, papa haïtien. Et ça, ça a déjà commencé avec l'initiative présidentielle, donc il y a plusieurs casernes, et à l'élevage aussi, à beaucoup de choses, c'est-à-dire l'agriculture. Mm -hmm. L'armée va participer à la production. Aïe. Vous avez suivi à base... Aïe, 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 l'armée va participer. Aïe, aïe, aïe. L'armée va participer, papa haïtien dans ce qui est ensemble avec production, agriculture. Très important. On t'a remé, ouais, chef, nous, on fait des petites déclarations <laughs> comme ça. Sakte mou rekite l bouyo Vre se kon a fe avèk Linite miks ki alaba vdp Ayayay Si se la franskap fòm e milite Esko pan se responsab eh, La polis Mye responsab lame Responsab cspn Pral kampe pral dou lame Patati patata Mwen bon, kou jounen jodia nou ge besap Akopanye besap Poun plote la tep Poun ge pake bagay kon sa Emen, Fok mou chanje konze yo Fok mou chanje oui. Milite Mm -hmm. Au début, les gens croyaient que ce n'était pas possible. Bon, ben... mais ils ont produit sur beaucoup d'états. Et donc, on est en train de multiplier ce genre d'initiatives pour que l'armée puisse participer à la production agricole. Mm -hmm. L'armée va participer à l'éducation des plus jeunes aussi. Mm -hmm. Parce que le patriotisme, il faut l'enseigner. Aïe, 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 mon Dieu. L'armée a participer dans la question production agricole. E la me apra al patisipe tou nan sa ki gen awe ansama vek kesyon l'edikasyon. Pase sa kap vini yo tipiti yo, fok yo ensegnye yo sa ki rele le patriotisme an fraze se bieneme. Pou yon bon compatriot fok yo jwen dan sa fok yo ensegnye yo li. E se sak avan yo ki pou di ou sa, ki pou rentre sa nan ven ou rentre sa nan sevel ou pou aprenre men pe yo. Men jiska joun e jodia, pou nou tou ye de gang, se la Frans, le Etats-Unis, le Kanada, e bem la Republik Dominiket, di pou mache moun de, fos... étranger pour nous, c'est Kenyak pour débarquer parce que nous pas capable tant nous monde c'est voler, c'est qui fait que nous ne sommes pas capables. Tout le monde focalisse dans le vol, tout le monde confortable dans corruption. Il n'y a pas de pièce qui vient dire, oui, il faut nous battre pour ça changer. Ou changer, moi changer, nous changer, la changer, situation changer demain matin. Tout le monde a pris conscience, c'est nous qui le là, et bien on nous fait un coup pour nous retirer. Mais tout le monde a passé, poupi bon, ou a fait bel discours, ma chère, fais ma et puis en bas, nous plein classe. Oui, c'est ça. Pays où là, tout plein fatra, ap marcher, fait discours, va dire, je viens de retirer fatra, il y Corruption, il fait a Parce que, pas grand, kap y L'argent, il y ramasser fatra, mange manger l'argent encore. Oui. Oui, fatra qui mange l'argent. Moun ki nan tête ministre kap y, pa fatra liye, y si l l fatra a eu fatra, il y a fatra. Il y pas fatra, il tap a Retirer le parmi fatra, il n'y a Nous clésons ça. Ce qui est grand, yo solda yo soldats, yo faut pi éduquent, yo faut yo apprendre à aimer le yo pour vous apprendre qu'on est patriote, c'est tes ancêtres qui sont quitté pour vous. yo devez aimer le pays, protéger le travail pour lui. Et si c'est nécessaire, ou supposez camper pour mourir pour patrio. patriote. Ou supposez ok que vous patriotes, patriote, mais qui compose ça dans le pays à peu près ici. Est-ce que vous prêt pour faire sacrifice ça sa, ou bien nous supposons débarrasser pays pays de vous pou nou genye de sitwoy ayesye kap dirije. Antande toujou. Avek certain peyi, y a pat problem. Avek dotre osi, fò pa avar de, nou pa kontinye a fèr de, euh, de l'hipokrizi. Eksatèman. Non, lakay nou men nou hipokrit. Ay nan san nou liye. Nou hipokrit! Ha, prezident pa lèk lè, pap ayesye. Avek kek peyi, nou pa ge problem, me ge de peyi. Nou pa alez. Men an Haiti, tout peyi se zon mi Haiti, oui. Oui tout pays zami nous ami nous ami nous tellement il aurait mes crasse il aurait mes crasse pour crasse oui il aurait mis les états-unis pour crasse les états-unis hein crasse république dominicaine crasse la france crasse 17 motos pour la police crasse il y a des soucis avec certains pays mm -hmm. voilà ça il faut le reconnaître et nous sommes là dessus et nous espérons que Chacun comprendra. Parce qu'au début, nous avons eu des, un peu de soucis. En, en octobre, novembre 2022. Alors, je vais vous dire clairement, on a été approché par beaucoup d'émissaires. Notamment des pays du Sud. Mm -hmm. euh, Ils sont faits, monsieur le président, parlez-nous. Chaque fois, c'était peut-être nous dire de, de négocier en quelque sorte avec les terroristes. Ça nous fait. Hein, chaque Contactez-nous, c'est pour négocier avec Théoricieux pour nous, puis on faire qui ça Pour nous continuer à déstabiliser la caille Parce qu'il veut un couloir, il veut juste faire le trafic. ça Ah bon En négocie avec Théoricieux pour nous faire des couloirs, seulement tête et nous-mêmes dans tout ça. Pour nous jouer esclaves C'est une portion de terrain. Mm -hmm. Voilà, ils vont nous laisser tranquille. Nous avons dit que ce n'était pas possible parce que vrai, nous nous sommes Burkinabés. Exactement. Et on préfère mourir dans la dignité que pi de negosye donk le kondisyon de notre esklavaj. Eksatema. De pou nan negosye avèk teoris. Tel peyi dou maba ou tel ti avantaj babak moustache ki te sa pase. Negosye pou mè mè mga jouni jime. Se l'esklavaj ou si. Se si ou si pou yo tou responsabou pou toujou nan, nan ke kamyonet la. Pou toujou nan mande. Pou toujou ap chache ed. Ou pa ka leve te gade yo. Gon seri de peyi. Prese se biene me. Depi la yo yon depo de la Frans, abay yo formasyon pou la polis pou bilitewi. Oui? Pou yo kombat terorist. Mem se k terorist pa jom mtouye. <laughs> Mem se k terorist pa mtouye, non? Ou kwa se kose? Ouwi? Terorist yo pa jom mmouri. Ou koutre terorist yo pa sispan ogmante kote zanm yo soti an konan men beyi sa. Kombran miye? et puis pendant ont t'ont des tout problème ça yo ressources naturelles yo y a bôté au sans campé sans contrôle frères et sœurs parce que responsable pays il a focus dans question terroriste gang et, et sécurité et puis a même y a fouir ba terre là y a bôté y a Ils ont fait problème sécurité à tout le monde on sans chaque côté virou pas casserel et s'il vous plaît ont gagné des politiciens Ki bakote ou, lè ou mèm an takè chef, wè batay pou pon desisyon pou sove la patri, yo asasin nou. E kon sa bagen la fèt, wè. E, fòk ou kompren tout nan peyi d'Haïti. An mèm tan, nou di se les Etats-Unis, hm? zan mè ou soti pou gatre nan peyi d'Haïti. Les Etats-Unis saksyo de lè politisyen ki da trafik zan, ki na fidansi gang, e pi se les Etats-Unis nan kwa kap. et prends soin de la police depuis plus de 27 années c'est lui qui a la police formation la police par exemple efficace pour tous les trois gangs dans le pays d'Haïti trois groupes qui ont les jambes grâcées dans la vie <laughs> voilà tout ce pour la vie. dernière déclaration belle chérie On nous nous rendons grâce à Dieu Amen qui nous a permis d'expliquer au peuple qui a compris Bon bah, c'est tout ce que nous pouvons dire Mais grâce à Dieu pour ça et le peuple a compris notre mission, notre vision, l'objectif. On les remercie. Mm -hmm. C'est cette contribution qui permet au Burkina de bander les muscles et de faire ce qu'il doit faire. Bravo! Bravo! Les peuples qui ont pense à ma veille, les peuples qui la nécessité pour le travail, eh bien, on va aller rapide. On va aller rapide, mais jusqu'à présent, population, si tout n'importe quoi, si c'est toujours vite, c'est si toujours. Let's go, garçon! Pour survivre. Mm -hmm. Sans la contribution du peuple, sans cette acceptation de cette stratégie qu'on a développée pour mm -hmm. amener le peuple à contribuer, mm -hmm. ce n'était pas possible. Exactement. Et frère et bien aimé, vous êtes capable, hein? Non seulement ils ont fait appel ensemble avec le peuple, ils ont été connecté ensemble avec la population. Ils ont expliqué à la population qui s'est fait. Ce n'est pas dans le pays d'Haïti que l'a suis pour ma bataille pour le peuple là. Tansan tal nan basa de lalman de, la ap manje moso, e pizza, manje resambege. E jos leve l ramase paket li l monte nan peyi les Etats-Unis lalman che mande. Li kite Haiti la l ot kote lalman de, ou te de pep pep manti, afe pal la pregle. Asi. Pou di wak travay pou pep la, o mwen fwa konen sa pep la genanmel. Ok? Ou al kote l, ou chita, ou palan se mavel, ou di men sa ou pral fe ou eksplike l plan ou. Jiska prezen ou poko jan m eksplike pep la, plan yo. Ça allait être difficile, très difficile, parce que l'allure à laquelle nous sommes partis, c'est grâce au peuple. Sinon, comment est-ce qu'on allait pouvoir équiper comme je dis autant d'hommes dans un laps de temps On allait peut-être prendre deux, trois ans pour les équiper à ce niveau-là. Et ah. le peuple a compris. On a mis beaucoup de bon mesures. Ils ont compris. Donc, on ne peut que dire merci à Dieu et merci au peuple qui a compris vraiment. Exactement, garçon. Bon, baguette. Le respect des peuple. wap senti respet atounen vinjwen nou, men lò san respet pou le wap e chwe pou kontou. Se vre li menm la passe mizel ap soufri men. Ou brale, ou lot ap pase l brale, men pe y ap rete. Kan menm, e zan set yo la, yo wap rete. Se vre ke yo mouri, men kan menm, yo ap jwen yon mwayen, eh, pou yo rentre nou tipiti, kap monte frase se bieneme, pou vin remplace. E pe y ap ge pou li soti nan sitiyasyon difisil la.